Ayiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Èske nou branche? N ap bouje, ti mesye, mesye dam mwen yo, n ap bouje. Donk, silteplè, pataje live lan. N ap tann yon ti kou moun vini epi nou pral start la, paske jodi an nou pral met jwèt nan men nou. Nou gen pou nou, nou gen pou nou. Nou avèk la yon antreprenè, m te kapab di yon antreprenè ayisyen k ap viv an Chin, menm jan avè m, e ke misye ap bouje trè trè byen. So, m pral prezante nou jenòm nan. E misye se yon nèg China la, misye Peken, misye ap viv Peken, Beijing. So, nou pral pale de kòman ou ka fè kòb sou nèt la. Ok, kòman ou ka fè kòb sou nèt la. San w pa bezwen mete, san w pa bezwen depanse yon goud oubyen yon ti kal envestisman. Ok? E pataje live la, pataje live la, paske nou pral kòmanse la, nou pral kòmanse. Ba nou kèlke segonn, epi nou pral kòmanse prezante nou mesye an, epi nou pral kòmanse wè bagay yo. E Naël, ou ka kòmanse un peu pale de tèt ou, prezante tèt ou. James, sa k ap fèt? Anfòm, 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 anfòm. Bay mikwo volim pou yo ka tande w byen. Alright. Anfòm la, wi. Anfòm, ok. Ya, bon. Non pa m se Naël Mele. E, bon, m se yon Ayisyen k ap viv an Chin. Donk, m gen 4 an li m ap viv an Chin la. E jan James di l lan, m se yon nèg kòmsi ki enterese a antreprenarya e m fè tout mwayen posib mwen pou m antre nan batay lan. Donk, jodi an m la pou m pale nou de yon bagay ki trè enpòtan e ki ka itil anpil nan jèn ayisyen m konnen ki gen talan, ki gen kapasite. Donk, m panse, an brèf, se sa. Ok. E si se premye fwa w vin sou live sa, se premye fwa w ap branche ansanm avè nou. Ok, donk, mwen menm non pa m se James, nèg China a, ok, James Lissin, nèg China a, mesye ret branche, gen anpil moun ki rele m konsa, le chiffonnier, tout non sa yo se pou mwen, ok, e n ap tou di w pwofite swiv Ret Branche sou Facebook, sou YouTube, sou Twitter, sou Instagram, nou tou lè 4 kote sa yo, sa pral pèmèt ke ou rete konekte ansanm avè nou, paske nou menm nou la pou nou motive w chak jou, nou la pou nou ba w plis enfòmasyon sou koze biznis e sitou biznis sou entènèt. E nou fè w pwomès sa, chak mèkredi, n ap chèche yon moun k ap fè biznis sou entènèt, k ap fè kòb sou entènèt, ki viv de sa menm, e ke nou pote enfòmasyon an pou ou. Jodi an, nou pote ba ou Naël Mele, paske yo mele, Ok, yo mele e yo remele, pote Naël mele pou ou, Naël ki pral depoze jodi an, ki pral montre w. Paske mwen vin okouran ke Naël ap fè kòb sou entènèt, epi m di Naël, sa w ap fè? Epi Naël, lè Naël eksplike m, m di non bagay sa l bon pou Ayisyen parèy nou tande, ok, e pou yo kapab wè opòtinite ki gen, paske anpil jèn di pa gen opòtinite, men gen opòtinite, se just jèn yo, yo pa konnen, yo pa enfòme, e yo pa fòme tou. So, nou pral pataje opòtinite ansanm avè w. Si w renmen sa k pral, si w gentan gen feeling sa k pral pale a la, like post lan, share li, ok, like li, ba nou love lan, pou Naël li menm kapab ba nou anpil enfòmasyon. Ok? So, Naël, ban m, kòm moun yo kòmanse monte seryezman la, men ban m kòmanse pale ansanm avè w. Donk, so Naël, èske ou ka di ki moun ki kote w ye? M konnen ou se Ayisyen natif natal, ok? Men moun ki konn nan ki zòn ou soti, sa k mennen w an Chin, kisa w t ap fè an Chin avan ke nou rantre nan biznis sa a ke w ap fè a? Ok, James, bon, ya, m fèt Baradè, yon kote, bon, kèk moun gen dwa pa konnen, nan yon kote ki rele Fon Tòti. E mwen leve, bon, mèt di mwen fè yon pati anfans mwen Kafou, epi apati de 8 an, m t ap viv Petyonvil. Donk, e m kite Petyonvil an 2015, e gras a Dye, m jwenn yon bous, m vin fè yon mastè an Chin. Ok, se yon bous ki te mennen w an Chin alò? Egzakteman, ya. Se yon bous detid ki mennen m an Chin. Donk, otomatikman m rive an Chin, m te toujou gen lide entrepreneurship nan tèt mwen e gen posiblite ki te la, m sanse eseye anpil bagay, sa k mache, sa k pa mache. E bon, se konsa bagay yo ye, epi m tonbe sou sa m pral pale avè nou jodi a. Enteresan, enteresan, enteresan. Men kisa w ap fè an Chin? Paske m konnen ou t ap fè yon master oubyen yon lisans? Anfèt, ya, m t ap fè yon master an software engineering e m sanse fini avèk master an la. E, ya. Ok, software engineering, se kisa bagay sa ye la? Engineering nan kisa? Bon, e, li yon background de computer science e m sanse fè rechèch mwen an computer vision. E m fè anpil rechèch nan entèlijans atifisyèl. Ok, nan bon bò a, eh? Nan bon bò, nan bon fiti la. Yeah. Ok. So, èske sa m pral pale a la, èske se yon moun kòmsi oblije se yon software engineering pou fè l tou oubyen kòman? Bon, anfèt, e, bon, m p ap di non, m pa kwè w oblije yon enjenyè pou fè de sa m pral pale a la. Depi w gen skills, kèlkeswa skills ou genyen, ou te mèt konn chante, ou te mèt konn ekri, ya, sa n pral pale a ou ka fè l. Donk, e, pa gen, ou pa bezwen fè inivèsite, ou pa bezwen gen diplòm nan men w. Diplòm. Egzakteman. M renmen sa, m renmen sa. M renmen demokrasi sa k gen sou nèt la. Hein? Paske si pa t gen bagay sa, mwen menm m pa t ap bingo. Yeah, ok. Donk sa vle di sa m pral pale a la, ou pa bezwen fè gwo klas, ou pa bezwen gen diplòm, pa gen moun ki pral mande w diplòm ou, ki mwayen ou te fè lekòl, pa gen bagay konsa. Jamè, jamè. Ok, kote fò lekòl, kote sòt lekòl, sa m pral pale w la, la a, se yon bagay ke ou ka fè. E èske moun bezwen envesti gwo lajan nan bagay sa, oubyen èske yo bezwen envesti lajan pou yo fè l? Monchè, pa gen envestisman ki pou fèt nan bagay sa. Mwen m pati a zewo, m pa t gon goud. A zewo? Wi, a zewo. A zewo. Pa bezwen goud. Eksplike nou, kòman w fè tonbe nan bagay sa? Bon, anfèt, e, gen sa ki rele freelancing, e m te kòmanse fè freelancing, vi a sa m konn fè, e web development, programming, m te kòmanse travay avèk moun, kòmsi konsa, konsa, e premyèman avèk moun ki konnen, moun ki pwòch mwen, lè m travay avè yo, yo pataje l ba lòt moun. Donk, m te vin gen yon kliyantèl, kòmsi ki fè m wè ke m ka travay a tèt mwen, ke m ka travay pou kò m. Ok? Donk, se sanse sa ki lage m nan freelancing e ki fè jodi a ke m gen anpil platfòm ki ba w posiblite pou fè freelancing, ki ede w avanse, ki ede w jwenn kliyan pi fasil. E se konsa m tonbe sou platfòm sa. Ok, donk ou ka di nou ki platfòm li ye? Bon, platfòm nan se Fiverr, m panse aktyèlman se pi gwo marketplace pou freelancing. E se Fiverr. E gen moun ki pa pale anglè. E Fiverr a ekri F-I, si m ap eple l an kreyòl, li ekri F-I-V-E-R-R. Senp konsa. F-I-V-E-R-R. Sa vle di ou menm ki la ki branche sou laptop oubyen sou telefòn ou, ou ka fè yon ti koudèy al gade sou li. Fiverr, F-I-V-E-R-R.com. Yeah, exactement. Ou ka nik tape fiverr.com epi w ap wè, w ap wè, w ap wè sit lan, kòman li ye, epi li gen aplikasyon mobil lan tou. Ok, ok. So, ou tonbe depi kilè w sou Fiverr sa a? Bon, anfèt, e si m ap pran depi kilè m kòmanse, e jan m di w lan, m te kòmanse fè freelancing mwen menm pèsonèlman, epi e m te kòmanse avèk Upwork, m te eseye lòt platfòm freelancing, tankou Upwork, Freelancer, e yo te sanse yon jan difisil. E m vin dekouvri Fiverr an 2017. M kòmanse avèk Fiverr an 2017, men akoz de, akoz ke m t ap etidye, e etid lan te vrèman pran tan m, donk m pa t twò konekte a Fiverr, e ane sa a, se sanse se te dènye ane m t ap gradye, tout bagay mwen te sanse, tout rechèch mwen te sanse fin fèt. Epi, e novanm 2018, m di bon, moman rive la, pandan m gen ti tan sa la, ban m degaje m e pou m wè kòman m a fè Fiverr a mache. E depi novanm 2018, m ap frape. Ok. Yeah. Ok, depi novanm 2018 w ap fè. So, sa vle di depi novanm 2018, ou kòmanse avèk Fiverr a. Yeah. Ban m di depi de novanm 2018, mwen sanse mete, mwen sanse envesti bon tan m nan Fiverr a pou m fè l mache. Donk, mwen sanse kòmanse avèk Fiverr. Ah, ok, donk ou te sou Fiverr avan sa, alò. Egzakteman, depi 2017. Men sa k te mennen w sou li, kòmsi se yon moun ki te pale w de li, oubyen se yon bagay ou jwenn kòmsi pandan w sou Facebook? Fiverr, antanke yon freelancer, e kòmsi ou gen koneksyon, gon bagay ki rele networking, e otomatikman w ap rankontre moun ki nan domèn nan, ki ap fè freelancing tou, ki nan web development, kèlkeswa sa li ye a, e gen de seri de enfòmasyon y ap ba ou ki vrèman enpòtan e ki ka ede w mache. Mwen se konsa m jwenn Fiverr an. Premyèman, m te konnen l, e m sonje yon konvèsasyon m te gen avè w, James, ou te toujou ap pale nou de Fiverr. Ya, men paske men menm mwen son bayè sou li, paske san Fiverr m pa konn kòman m t ap fè biznis sou entènèt. Ya, ya, Fiverr gen avantaj sa kote li ede anpil moun e ki gen biznis, antreprenè, e rapid rapid yo bezwen djòb la, y ale san grate tèt yo fè l. Ya, egzakteman, egzakteman, egzakteman. So, ou kòmanse, ou te sou Fiverr depi avan novanm 2018, men ou pa t vrèman pran l a kè, se novanm 2018 apre. Pou ki rezon? Anfèt, e rezon an senp, se paske e lè m te kòmanse, e m sanse pa t twò gen tan, m t ap etidye, donk se sanse e fò m te ba l tan m pou l te ka mache jan l dwe mache an. Donk dikou, m pa t ka jwenn sèvis, anfèt, m pa t ka jwenn e sales m ta sipoze jwenn yo. Donk li te pran tan pou m te kòmanse fè kòb sou li. Men otomatikman an novanm 2018, e m vin, m santi m jije bon, bon li lè e bagay lan la, e ban m degaje m, si gen de moun k ap fè kòb ladan l, e pa gen sekrè nan bagay la. Ban m degaje m, m ale pou m wè kòman m ap fè l tou, epi vwala. Epi m ale, mwen chèche enfòmasyon, epi. Ou chèche enfòmasyon, ou te peye pou enfòmasyon sa, oubyen se enfòmasyon ou jwenn gratwi, online, sou ki kote ou jwenn enfòmasyon sa? Jan m di w la, si w wè, si yon moun ap gade live lan depi lè m te kòmanse a, m di zewo envestisman. Donk sa vle di menm enfòmasyon m ap chèche an, e li pa koute m yon goud. Donk e se jis monte sou Google, m ale sou YouTube, m ale sou de seri de blog, epi mwen li, mwen chèche sa m bezwen an, e si gen yon moun ki reyisi ladan l, donk mwen m ka reyisi ladan l tou. Ok, enfòmasyon sa se an anglè yo ye alò? Bon, anfèt, majorite enfòmasyon yo se an anglè, e men m panse gen anpil enfòmasyon ki an fransè tou, donk m pa kwè se yon pwoblèm, e yon moun ki pa gen nosyon an anglè, li p ap vrèman limite. Ok, donk se enfòmasyon alafwa an anglè e an fransè, men gen plis enfòmasyon an anglè alò. Egzakteman. Donk, bon, vi ke kominote a plis an anglè, donk. Yeah, ok, m konprann. So, kounye a m konnen sou Fiverr ou se level 2, le dezyèm nivo. Donk, sa sa vle di? E bon, nivo sou Fiverr an, se otomatikman ou kòmanse vann, e ou kòmanse met sèvis ou sou Fiverr, e sa yo rele gig yo. E ou kòmanse avèk level 0, kote ou se yon beginner, e ou pa gen, ou pa gen okenn nivo, donk se degaje w met kò deyò pou rale moun vin sou gig ou yo epi pou fè kòb. Epi otomatikman ou kòmanse gen review, e apre 10 sales, epi ou gon kantite kòb pou fè, epi w ap pase a level 1. Epi de menm jan, ou gon kantite sales pou fè lè w level 1 nan, e ou kantite, yon kantite kòb pou fè tou, w ap pase ya. Epi apre pou pase an best seller. Nan nivo 3, etc. Ya, ya. Ok, konbyen nivo gen? Anfèt, gen 3 nivo, e level 1, level 2, epi e pro seller. Anfèt, pro seller an, se pa yon level li ye, e mèt di gen sa yo rele best seller. Sa vle di, e kote se moun ki sanse meyè yo, e ou gon kantite kòb pou fè tou jan m di an, ou gon kantite e sales pou fè, e pou atenn nivo sa a. Epi gon lòt, e se gon lòt pati se pro seller. Pa egzanp, si w sètifye, si w gen sètifikasyon, ou se yon moun ki gentan gen antrepriz ou la ki la ki deja, ou gen tout bagay ou ki fèt deja, ou ale sou Fiverr, ou enskri kareman e ou mete antrepriz lan sou Fiverr. Lè sa a w ap gen yon badge ki rele Fiverr Pro. Ah ok, m konn wè sa yo, men m pa vrèman sèvi avè yo non, m plis sèvi avèk moun. Egzakteman, egzakteman, paske Fiverr Pro, sèvis Fiverr Pro a vrèman pi chè lontan. Wi, egzakteman, yo chè anpil. On moun ki level 1 ka pou fè yon sèvis a 10 dola, epi moun ki gen badge Pro an la pou ofri li a nenpòt 1000 dola. Ok, good, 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 good. Anpil moun ap di yo branche la, n ap gade de twa bagay, moun ap di yo branche, moun k ap di nou good afternoon, mèsi mesye. Donk si nou branche, nou renmen sa k ap di an, like li, like li silteplè, like li epi share li avèk zanmi, fanmi nou panse ki ka benefisye, paske la n ap pale de yon jèn ayisyen, ok, yon jèn ki ap etidye an Chin, epi kounye a la misye li menm li wè ke fò l met kò l deyò, misye chèche jwenn enfòmasyon, E misye lage l nan sa yo rele freelance. Freelance sa vle di ke w travay a tèt ou, men ou fè sa sou entènèt. Sa vle di ke yon ti jèn k ap plenyen, pa gen travay, li Chili oubyen l Etazini oubyen l Ayiti, li pa ka jwenn djòb, jan de bagay sa yo, ou pa oblije moun vin lonje djòb ba ou paske sou platfòm sa yo ou ka bay tèt ou djòb. Yo rele sa freelance. Li pa koute w yon goud pou enskri sou platfòm sa a, e youn nan platfòm enteresan ke misye li menm li fè kòb avè l, li viv de li, misye fè dè milye de dola chak mwa l avè l, se yon platfòm ki rele Fiverr, F-I-V-E-R-R pwen kòm. Pandan n ap pale la w ka al sou li, men antretan share, share epi like, like. like paj lan, epi swiv ret branche sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, sou YouTube, paske la n ap ba w enfòmasyon. Chak mèkredi, nou pote yon moun konsa k ap fè diferan modèl de biznis. M sonje m te di nou m gen 8 modèl de biznis mwen, m konnen sou entènèt moun ap fè kòb. Donk sa yo se youn ladan yo ke yo rele freelance e misye fè l avèk yon sit ki rele Fiverr. Gen yon lòt sit ki rele Upwork, gen yon sit ki rele Freelancer ke moun ka fè kòb sou yo tou, men misye li menm se Fiverr a li bokou plis metrize. Ok, gen moun k ap di kout chapo pou nou. Mèsi anpil, mèsi pou love lan. E vre wi kote ou doktè ou fè biznis, Brezil branche, ok, pale cho pale vit mesye Okap branche, n ap pale la, n ap pale share, share, share live la, share live la. Ok, so n ap retounen ban m wè si gen kesyon, ok, ban m wè si gen kesyon, se sa logo biznis, ok, trè byen. Men menm pèsonèlman mwen sou Fiverr depi kèk tan, men m sou Fiverr antanke moun k ap achte. E youn nan pwoblèm ke m konfwonte, se ke yon seri de bagay m konn bezwen fè, m bezwen moun, m bezwen moun ki ta pale kreyòl pou m ta ka eksplike l, paske sa m bezwen fè a, se an kreyòl li ye. Donk, m pa ka ba yon blan fè l, paske blan an p ap pale kreyòl, l p ap ka konprann. Men m panse petèt se youn nan bagay ki te fè m konekte ansanm avè w, men m achte lanmò sou Fiverr, m se yon kliyan. M te mèt di m se yon kliyan. Ok, e gen yon seri de bagay ke m ta renmen gen plis moun, plis Ayisyen sou Fiverr ki ka fè yon seri de bagay, ok, ki gen yon seri de konpetans, ki gen yon seri de skill, epi nèg yo Ayiti la, oubyen nèg a Chili, oubyen nèg a Brezil, nan sans nèg a gen yon seri de skill, men li pa ka viv de skill lan, li pa ka manje avè l. Alò ke Fiverr a la, gratis ti cheri ou ka enskri, epi ou fè ti marketing ou, epi pou kòmanse jwenn moun k ap vin pran sa w gen pou vann nan, epi au fur et à mesure ou kòmanse ap fè kòb ou, e ou ka viv de li antyèman san ou pa bezwen al chèche yon djòb oubyen al fè moun ap joure w nan travay ou, oubyen ou de 9 a 5, w ap yon pakèt peripesi anndan yon travay, yo pa respekte w, tout sa nou konnen de move ki genyen lè w ap travay avèk moun, ou pa gen libète w. La, jodi an, li do di w travay, Naël, ou travay, li pa di w travay, ou pa travay. That's it. Exactement. Ou patwon tèt ou. Yeah. So, di m Naël, m ta renmen konnen lè w start, kòman sa te ye? Avèk jounen jodi an, kòman sa ye? Ann kòmanse nan premyè pati a. Lè w te start, kòman sa te ye? Kòman w te start? Kòman w te fè kòmanse gen premyè vant ou? Ban m istwa premyè vant ou. Bon, anfèt, sa son eksperyans m pa gen dwa janm bliye, paske m sonje, lè m kòmanse sou Fiverr an 2017, e m pa t vrèman pran l oserye, paske m pa t gen tan. Epi, m te sanse jwenn kèk moun ki kontakte m pou web development, men lefèt ke m pa t twò branche e m te toujou jwenn mesaj yo 2 jou aprè, 3 jou aprè, donk deal yo m pa t janm konkli yo. E an novanm 2018, an novanm 2018, lè m mete tout kò m nan Fiverr, m di, bon, ban m degaje m jere sa. E m panse m fè yon semèn, 2 semèn, e mwen m pa ka jwenn anyen, epi m di sa k ap pase la, epi m mete tèt mwen deyò, m di, bon, e teknik ki genyen pou jwenn nan, mwen ale, mwen li, mwen wè nan videyo, e ke se share pou share gig lan. Ou jis ale sou Twitter, Facebook, ou pataje gig lan, epi ou make sure ke ou gon bon portfolio, e kote ou gen ansyen travay ou prezante pou moun ki vin achte an, kòmsi pou li pa di, bon, e men ki pral kobay la, e mwen pral eseye avan, donk e m pa ka fè sa. M oblije pral pran moun ki gen deja anpil review, e m di bon, son kesyon de konpetisyon li ye, e ban m degaje m, m fè sa m dwe fè a. Epi, m te kòmanse jwenn kèk moun ki kontakte m, men, lè moun yo kontakte w, di moman ke yo wè ke ou fèk kòmanse, epi yo pwopoze w de seri de deal ke ou menm ou p ap janm dakò. Se sa fè, e m ap konseye yon moun ki ap kòmanse sou Fiverr la kounya, e pa met nan tèt ou ke ou pral kòmanse pou fè kòb. W ap kòmanse pou kreye yon kliyantèl. Mwen, se nan objektif la m te kòmanse, m kòmanse pou m kreye yon kliyantèl, pou m fè moun yo konnen m sou Fiverr e pou mwen gen anpil review. E paske se sa k pral mennen lòt kliyan vin sou, di moman ke ou gen anpil review. Ou ka montre moun yo Fiverr a, ou ta Wi, wi, m sanse m ka share screen mwen an. Pou yo wè Fiverr an, yo ka wè w sou Fiverr an. Men pèsonèlman, m itilize sèvis Naël nan kesyon design, logo, design, e bagay pou social media, etc. Tout ti bèl imaj nou wè sou Instagram yo, se Naël ki fè yo. Ya, e ban mwen si ma eseye share screen mwen an la pou m eseye kòmsi plis eksplike moun yo e kòman sa ye. E, men antretan, Naël, ou te kontinye avèk istwa w lan, wi, pandan w ap fè sa. Wi, wi, e m t ap di ke premye sèvis m jwenn nan, se sanse yon moun ki kontakte m, ki di, bon, e m wè pòtfolyo w, e m wè ke w fèk kòmanse sou Fiverr, men ou gen yon pòtfolyo ki enteresan. Donk, e sèvis sa m pral mande w la, se yon sèvis k ap tou fè w demare sou Fiverr. E se yon sèvis k ap tou ba w tout sa w ap chèche sou Fiverr. Donk, e bal la nan pye w. E m sonje se yon moun ki te bezwen yon sèvis mayo, epi ki kòmande yon 20 mayo nan men m. E m di, bon, moman rive, e depi lè a, depi aprè gig sa, m sanse demare. Ok, donk sa vle di ou te gen yon premye moun ki te vini ki ba w yon djòb, ok, donk epi kounye a la se konsa ou vin demare sou Fiverr a. Epi depi ou vin gen premye djòb sa, èske ou toujou gen moun sa kòm kliyan jodi a? Egzakteman. Ok, enteresan. Donk se youn nan avantaj Fiverr, se youn nan avantaj lè w ap fè freelancing. E di moman ke ou gen aksè pou kenbe kliyan, se fè tout sa w kapab pou kenbe l. Paske e di moman ke l renmen sa w ap fè a, e l apresye travay la, e travay ou fè pou li an, li rapòte l. Donk, e se yon moun k ap tounen tout tan. Se yon moun k ap tounen tout tan. Ok. So, e gon moun ki di konsa ke kòman pou l enskri, kòman pou l enskri sou Fiverr. A Fiverr, ou annik just al sou li, ou enskri gratis. Si se menm jan w t ap enskri sou Facebook oubyen sou nenpòt sit. Ok, ou bay email ou, ou bay non, ou chwazi yon modpas, etc. Ou enskri, se yon bagay ki gratwi, ou pa peye pou sa. Ou ka menm enskri avèk account Facebook ou. Ok, gon zanmi menm ki di konsa ke nou, yo pa enterese li paske se marketing k ap fèt. Bon, nou, bon, n ap fè marketing pou Fiverr, men se pa, Fiverr pa peye nou. Nou just ap pataje yon enfòmasyon ansanm avè w de yon bagay ke menm pèsonèlman mwen wè zanmi an, epi m di zanmi an vini, an nou pale de sa. Ok, so, bon, m pa konn kisa misye vle di pa marketing nan. Marketing pou kisa? Bon, m pa vrèman konprann. E, ok, pwen pa pwen, kijan pou moun enskri, kijan pou l vann e achte. Ok, bon, genlè zanmi sa li menm li ta renmen yon step by step, kòman pou moun enskri, kòman pou l vann, kòman pou l achte. Ok, donk, men m panse m fè yon ti. Ale non, m ap koute w. Ya, bon, m sanse, e pou m reponn moun sa, e enskripsyon an, se menm jan w enskri sou Facebook. Si w gen yon kont Facebook, premye sa w fè se email ou mete, ou mete non w, epi ou sanse jere sa, se konsa. Epi apre, e ou konn ki skills ou genyen, ou konn ki kapasite w genyen, ou konn ki sèvis ou ka bay, e ou degaje w mete tout sèvis ou, liste sèvis ou sou Fiverr, sou website lan, epi pou ka kòmanse fè vant. E an pasan, bon, kòm m wè gen moun kòmsi ki enterese avèk sa, èske w ta ouvè, Naël, kòmsi pou ta ofri yon sèvis, pou ta, kòmsi pou ta fè, m pa konnen, yon ti kou, e pou ta kreye, e pou ta montre moun yo. M pa konnen, bon, ban m poze moun yo kesyon an, èske moun yo ta enterese tou? Paske Naël li menm, sa l te fè, l pa annik parèt sou Fiverr epi l kòmanse fè kòb, non, li di w, li menm l ale, l al sou YouTube, l al chèche kote enfòmasyon yo ye. Ok, l al edike tèt li. Se sa m toujou ap pwone, edikasyon enpòtan. Paske lè opòtinite an la, si w pa prepare, w p ap ka opòtinite. Pa egzanp, Fiverr a, li te toujou la. Men si w pa prepare, ou p ap ka pran opòtinite sa a, ok? Menm lè nou ba w enfòmasyon la, men si w pa gen enfòmasyon, ou p ap ka sezi l. Donk, li bon pou menm pou al edike tèt ou, pa egzanp, ou ka al sou YouTube, e ou al pran enfòmasyon, paske ou annik tape Fiverr, kòman pou fè kòb sou Fiverr, eksetera. Tout sa w ta bezwen, ou santi ke ou pa konn kòman pou fè l, ou ta renmen fè l, ou ka al sou YouTube, depi w pale anglè, depi w li anglè, w ap jwenn yon moun. Oubyen menm ou ka menm jwenn moun an fransè. Ok, donk, kounye a la, si lang sa yo ta yon challenge pou ou, m panse pwobableman Naël kapab kreye yon kou, paske li menm li gen eksperyans ladan l, l ap fè l depi prèske 1 an la, ok, donk l ap fè li, e ou menm di m ou gen yon ti frè w Ayiti, lè w kòmanse ap fè kòb sou Fiverr, ou pale misye de sa, epi nan moman kounye a la, misye start li menm, e misye gentan level 1, pa vre? Exactement, ya, m gon ti frè m Ayiti e m pale misye de platfòm nan e misye kòmanse deja e misye deja level 1 e misye te pran l a kè. Misye gentan gen kliyan pa l, misye gentan gen baz de kliyan l. Exactement. Sa enteresan, sa enteresan. E misye resevwa kòb li nòmalman. Sa vle di, on moun pa bezwen met nan tèt ou si w Ayiti ou p ap ka gen aksè a platfòm nan, ou p ap ka itilize platfòm nan pou fè kòb e pa gen kesyon de sa e platfòm nan pa gen, li pa limite. Donk, e menm si w Ayiti, gen mwayen pou fè kòb sou platfòm nan, pou resevwa kòb la nòmalman. E m panse, e si n ap fè yon kou jan w di an, James, e pou moun ki enterese yo, e tout detay sa yo, tout depi de 0, ok, jiska X, m panse e n ap ba moun yo tout detay yo, kòman pou yo jwenn yon mwayen, kòmsi menm si yo pa gon kont an bank, menm si yo pa gon kat de kredi, ke yo ka resevwa kòb e apati de Fiverr. Ok, gen moun ki bezwen kòmsi pou nou ta tou byen dirèk, pou nou ta kòmsi di yo kòman bagay la fonksyone. Sètadi ke yo ta vle pou nou wè, m pa konn si w ka share ekran w pou ta ka montre moun yo. Paske gen moun ki ta renmen wè. E bon, e pou, e gen de moun ki gen dwa pa t la lè m t ap fè entwodiksyon de Fiverr an. E Fiverr se yon platfòm freelancing. Freelancing lan se kisa? Se ou sanse se yon moun ki travay avèk tèt ou. E ou bay de seri de sèvis kote yon moun li pa bezwen al nan yon konpayi pou li pran sèvis lan. Epi ou ba moun nan sèvis lan. E donk an gwo se sa. E pa gen anyen de konplike ladan. Bon, men, si w pa ka share, si w pa ka share screen ou, ban m share screen mwen pou m montre moun yo. Ok. Pou m montre moun yo sa k Fiverr a. Ok, men Fiverr a. M panse ke nou ka wè ekran m. Men sa k Fiverr a, ok, F-I-V-E-R-R.com. Men menm ladann la, ok, men menm mwen antanke yon moun k ap achte, ok. Lè w vin sou li, w ap wè gen tout bagay, ok. Men gen grafik, gen design, sa vle di gen moun ki ka fè logo pou ou, gen moun ki ka fè grafik pou pakèt bagay, kat de biznis, ilistrasyon, bwochi, eksetera. Ou kapab wè. Gen digital marketing tou, pa egzanp, si yon moun fè bagay social media pou ou, SEO, content marketing, eksetera. Ok, gen writing, gen tout bagay sa yo, gen afè videyo. Donk, ou menm ki sa l ye? Ou gade pou wè tout pati sa yo la, ok, kòman sa ye. Dabò, w ap enskri, w ap kreye yon account, li gratis, ok. Konpri account lan, li pa gen maji ladan l, se annik ale, ou annik ale, ou kreye account, menm jan ou kreye account sou nenpòt ki sit, ok. So, lè w fin kreye account lan, menm la, aktyèlman la, ou ka wè m login, mwen anndan account mwen. Ok, so lè w kreye account ou, ou menm, li gen 2 pati, li gen moun k ap achte epi moun k ap vann. Ok, pa egzanp, la menm m ap achte, m se moun k ap achte. Men ou menm ou pral, ou menm ou gen dwa achte sou li tou, men ou menm ou gen dwa pral vann si w vle fè l pou fè kòb. Ok, pa egzanp, nan ka Naël la, Naël li menm se vann l ap vann. Ok, w ap wè yo di m hi James, se paske m konekte sou account mwen. Ok, so kounye a la m gade kisa m bezwen, men laplipa di tan men mwen fè yon rechèch. Ok, donk, pa egzanp, si m bezwen Amazon Insert Card, sa se yon rechèch m te fè yon lè, Amazon Insert Card, lè m fè rechèch lan, kounye a la mwen jwenn moun sa yo ki pwopoze sèvis yo. Ok, e ou ka sort yo, ou ka filtre yo, swa pa relevans oubyen pa moun k ap vann plis lan. Ok, e oubyen moun ki fèk vini sou platfòm nan, paske a Fiverr tou l ap fè yon jan pou l promote moun ki fèk ouvè account, ki fèk pwopoze sèvis yo. Paske sinon pa gen jan pou moun dekouvri yo. Ann di pa egzanp, m ap chèche pa newest arrivals. Ok, m ap wè moun sa yo ki fèk vini, ki prè pou yo fè yon thank you card pou mwen. Paske sa yo rele answer card la, se yon thank you card. Yo ban m modèl yo, pa egzanp, si m renmen nèg la, w ap wè se 5 dola, 5 dola, gen moun ki ofri l pou 15 dola. Chak moun gen diferan pri, men m kwè l kòmanse a 5 dola, pa vre, Naël? Apati de 5 dola. Wi, li kòmanse apati de 5 dola, donk se non Fiverr a sa. E se Five, epi Fiverr, sa vle di moun ki kòmanse travay apati de 5 dola. Ok, so kounye a la, kounye a la, m pral montre nou yon moun ki ofri sèvis li, ok? Donk, misye li di konsa ke l ap design yon card pou mwen, yon Amazon card, ok? L ap design li pou mwen. Epi li montre m, li montre m m ka wè sa l design. Si m renmen design li an, m achte l. Ok, m klike la epi m achte l. Donk, e, ou menm lè w vini ou pral vann, ou pral gen yon ti paj konsa. Donk, ou pral, e pa kreye ou pral kreye, non, ou pral just antre enfòmasyon yo. Paj ou pral parèt konsa. Ok, w ap met diferan package ke w genyen. Pa egzanp, misye gen package 5 dola, misye gen package 10 dola, misye gen package 20 dola. Ok, donk n ap wè misye gen star rating tou, misye gentan gen 7 review, 4.8. Donk sa vle di se yon nèg ki gen yon bon review kanmenm. Ok, m ap wè depi ki kote misye ye, from Bangladesh, misye se yon nèg k ap viv Bangladesh. Ok, misye sou platfòm nan resamman la, fevriye 2019. Ok, misye reponn byen rapid, nan inèdtan, depi m ekri misye, misye ap reponn mwen. Ok, recent delivery, one month ago. Ok, donk sa vle di misye gen yon mwa de dènye fwa, dènye sa travay li te fè pou yon moun sa, sa gen anviwon yon mwa. Ok, so misye bay yon ti deskripsyon de li menm la, nou kapab wè. Ok, epi men tout package misye gen, men m chwazi package k ap bon pou mwen, epi misye ekri enfòmasyon sou kòman l fonksyone, kòman l travay, ok, kisa m ap jwenn lè m achte bagay la nan men l, ok, epi yo rekòmande m lòt moun, ok, kounye la, si m di, oh, m wè, oh, sa parèt bèl, m gen dwa klike sou moun sa, ok, m al gade moun sa. Moun sa li menm, li gen 5 star, men sèlman li gen 4 review. Ok, donk, e pwobableman lòt zanmi an pi yon ti jan pi bagay pase l. Men misye la depi ogis 2017. Ok, misye Bangladesh tou. W ap wè misye gen diferan pake, 10 dola, 20 dola, 50 dola, misye yon ti jan pi chè. Ok, donk men tout sa misye ofri. Donk ou menm, lè w vin vann sou Fiverr, ou vin ap ofri jan de bagay sa yo, ou pral fè jan de bagay sa yo. Kounye a la, si w pa konn kòman pou yo fè yo, just al sou YouTube. Ou di mwen si vrèman gen anpil nan nou ki enterese, m panse ke m ka pale avèk Naël, Naël ka kreye yon kou an videyo, an fòma videyo, pou l kapab montre nou. Paske la, sa se yon live Live lan se just pou m kapab pale nou de opòtinite pou m di nou men sa k genyen. Ok, so nan live la m pap janm ka bay, paske pou m chita pou m eksplike w li l ap pran tan. Ok, nan live la m pap janm ka vrèman eksplike w vrèman de A a Z. Live la e pou yon kou li ye. Ok, donk gen videyo, se yon bagay pou ta pre-anrejistre, etc. So live la se just mwen share opòtinite an ansanm avè w. Ok, that's it. So live la pa la kòmsi pou l vrèman di w e montre w bagay yo step by step de A a Z. Ok, so, yeah, Naël, m pa konnen si w ap di yon bagay nan sa. Oubyen si w ka share screen pa w ansanm avèk moun yo. Ban mwen stop screen pa m nan. Yeah, Naël? Ok, aparamman nou pèdi misye, m pa konn se VPN li k ap ba l pwoblèm. Ou share screen ou? Ok, nou wè, yeah, m wè screen ou. Yeah, m wè screen ou kounye a. Yeah. Donk, e jan James t ap prezante nou talè a pati buyer an, donk, si w ap achte, se konsa pou w ale. Mwen menm, e sa se sanse paj mwen, e se pwofil mwen sou Fiverr. E sa se lis sèvis ke mwen bay sou Fiverr. E a chak nivo ke w gen, ou gen yon kantite sèvis ou ka bay, men si w ap fèk kòmanse sou Fiverr, ou ka mete jiska 7 sèvis. Ou ka mete jiska 7 sèvis, kote nan chak sèvis yo, e ou defini kisa w ap bay, kòman package lan ye, e si m chwazi antre e nan youn nan sèvis mwen yo la, E, ya, si m chwazi antre nan youn nan sèvis mwen yo, e sa se t-shirt design, kote mwen fè design pou mayo, gen diferan package ke m prezante, e si w ap fè kont ou, se sanse konsa, w ap prezante kont ou, ou mete bèl imaj, kòmsi ou vann tèt ou, paske se biznis li ye, e gen konpetisyon tou, donk, e, ou fè bagay pou fè kòb, kòmsi pou atire moun, epi pou konvenk moun yo tou. Ya, donk, e platfòm nan, se yon platfòm ki ase senp pou itilize, kontrèman avèk lòt platfòm freelancing, ki vin fè ke, kòmsi li rale plis kliyan sou li, plis moun vin vizite l, gen plis opòtinite sou li ke lòt platfòm yo. E gen lòt platfòm tou ki mande pou w peye, pou fè ti envestisman, pou booste account ou, e Fiverr li menm li pa nan sa. Sèl sa w gen pou fè se pataje link ou an, epi pale moun de sèvis ou. Menm jan w ap vann yon bagay epi ou di bon mwen m gen sa m ap vann, e vin achte l nan men m, e si w achte l nan men m, men ki avantaj w ap jwenn, eksetera. Donk, e ki pa gen anyen de konplike, ou jis gen pou eseye, ou met men w nan pat lan epi pou fè kòb. Paske anpil moun ap plenyen kòmsi pa gen mwayen, pa gen mwayen, e pou yo fè kòb pandan yo Ayiti. E m panse sa se youn nan pi bèl opòtinite ki genyen. Ya, paske e m konnen, e mwen viv, e mwen wè de seri de moun e ki ap fè e dè milye de dola sou platfòm nan, e san pwoblèm. Ya, men menm mwen konnen, mwen konn anpil etranje ki viv de li, ok? Paske menm m itilize l anpil paske se yon platfòm, mwen m pa konn sa m ta fè san Fiverr, paske gen yon pakèt bann skill ke mwen m pa genyen, e ou bezwen yo lè w ap fè online business, donk m oblije al sou Fiverr pou m jwenn yon moun ki konnen l, mwen peye li pou l fè l. M ta byen renmen yon kominote ayisyèn, anpil, anpil ayisyen, gen anpil ayisyen ki pèfòman, ki entèlijan, ki gen skill. Yo just konnen pa konn kòman pou yo itilize li. Donk sa se yon fason, al sou Fiverr, nou menm nou just ba w opòtinite an, nou di w men opòtinite ki gen la. Men sa k genyen, ok, donk ouvè je w, kale je w, men bagay yo. Donk ou menm sa w pral fè, ou pral edike tèt ou. Al chèche fòmasyon, monte sou YouTube, otomatikman aprè live sa, monte sou YouTube, tape Fiverr, kòman pou fè kòb avèk Fiverr, kòman pou enskri sou Fiverr, al chèche enfòmasyon sa yo. Donk kounye a la, si w ta renmen nou menm nou pote enfòmasyon sa yo ba ou, m ap di Naël, eben ok, nou gen plizyè moun wi ki enterese, èske ou ka fè yon ti kou, ok, ou pre-anrejistre de twa videyo, oubyen w fè yon live coaching pou moun sa yo, pou montre yo step by step, men kòman pou enskri, men kòman pou fè account ou, men kòman pou kreye listing nan, ok, paske fò w liste sa w ap vann yo, men kòman pou fè pwomosyon, men kòman pou pale ak kliyan, men kòman pou trete kliyan, pou kliyan ka kite 5 star pou ou, paske Naël li menm, li pral pale de manyè trè pratik, paske se sa l ap fè. Ok, se pa yon bagay li li nan liv. Ok, se sa l ap fè. Donk, li pral pale de from eksperyans li. Donk, sa, se pa yon live nou pral ka fè l, oubyen, menm si n ap fè l, nou ta fè deside fè yon live, se yon live pou nou ta fè pou sa menm. Ok, so, jodi an, se just entwodiksyon. M te vle pote moun sa pou ou. E le mercredi, nan menm lè sa, nou toujou gen moun ke mwen menm mwen konnen, ke m wè sa y ap fè, m wè ke yo fè kòb de li, ok, e ke mwen mennen yo pou yo vin pale avè w, pou yo di w, men kòman yo fè kòb lan, men opòtinite a. Ok, kounye a, si w bezwen plis enfòmasyon, La a kounye a la, ou menm se pou kale je w, monte sou YouTube, al chèche enfòmasyon, paske enfòmasyon yo la. Ok, e entènèt la se avantaj sa a ke l genyen. Donk, pou yon ti tan, ti tan divètisman w ap fè sou entènèt la, pran al chèche enfòmasyon. Pa egzanp, e yon moun la, si w serye tout bon, ale sou Udemy, Udemy, udemy.com, gen kou an anglè k ap pale w sou Fiverr, kòman pou monte yon account Fiverr, kòman pou fè tout bagay, y ap eksplike w. 10 dola, 20 dola, 30 dola, epi w al aprann kòman pou fonksyone avèk Fiverr, men se de kou an anglè, yo pa an kreyòl. Ok, si w pa pale anglè, si w pa metrize anglè trè byen, donk m vrèman sorry pou ou, amwenske kounye an la w ta di, ok Naël, m ta renmen w fè yon kou an kreyòl pou montre m. Ok, lè sa a kounye an Naël gen dwa fè yon kou an kreyòl, li vann ou l tou 10, 20, 30 dola, epi ou menm, ou al aprann, Naël li menm li pral montre w kòman pou fè sa. Donk si sa ta enterese w, fè nou konnen. Ok, so ou ka DM Naël, m panse Naël pral kòmante sou paj sa. Gen moun Naël ki ta renmen gen kontak ou. Ok, ou te mèt fèmen fèmen screen ou an. M ap kòmante nan live lan. W ap kòmante live lan, ok. Yeah. Ok, so si nou te renmen ti live lan, m panse live la pral fini, nou pa bezwen fè anpil tan, se yon opòtinite nou t ap prezante w, nou t ap pale w de li, nou t ap ouvè je w sou li, si w pa t konnen. Ok, donk ou menm ki Ayiti, Naël di l gen yon ti frè l, li fin li kòmanse fè kòb sou live, li di ti frè a, ti frè a ap travay nòmalman, li gen djòb li, epi di ti frè a, kòm ou gen, ou renmen fè desen, e gen opòtinite sa, ale, epi ti frè a ale, li bagay, Naël, bon, Naël coach li, byen antandi, e ti frè l, donk, epi kounye a la ti frè a li menm l ap fè bagay sa, epi l resevwa kòb li nòmalman, m kwè ou di m li resevwa kòb la apati de BUH, e li gen yon kont Wi, li resevwa kòb la apati de BUH, li itilize Payoneer, donk byen fasil, san konplikasyon, e pa gen, jan m te di l lan, ou pa ka limite, pa gen limitasyon, donk ou resevwa kòb la byen fasil. Ou resevwa kòb ou byen fasil. Donk, chak mwa ou resevwa. Ayiti, ou gen dwa chita Ayiti, moun wè w pa al travay, ou lakay ou gen entènèt, ou gen koneksyon entènèt ou, epi ou menm sou entènèt w ap travay, pandan se tan moun wè tout afè w ap regle, epi yo di, e pa ti nonm sa pa al travay, nan ki sa l ye la? Ou gen dwa menm panse w nan bagay dwòl. Pandan se tan, w ap travay. Gen de seri de sèvis ou ka bay menm ou pa menm bezwen gen òdinatè. Ou konprann? Ou gen dwa jis itilize telefòn ou epi w ap bay sèvis. Non, depi moun nan monte sou Fiverr tou, y ap wè tout tip de sèvis ki genyen. Sa ka ba w kèlke ide pou di, oh, men menm mwen gen skill sa. Ok, so men menm mwen gen skill sa. So mwen ta byen renmen fè sa tou. Limyè m etenn. So, m ap met yon lòt limyè. Sorry guys. Ok, so nou live ankò. So, ou ka gade, al gade, al wè, al lave je w, al wè opòtinite yo, monte sou Fiverr, F-I-V-E-R-R.com. Epi si w renmen ti live lan, bon, nou pral fini, nou pa bezwen share li ankò, but just like, kòmante, e ba nou love lan, si w vle ba nou l, ok? Donk nou menm, ke w ba nou l ou pa, n ap toujou, chak mèkredi, n ap toujou pote yon moun diferan, epi pou nou di w, men sa nou wè, men sa nou wè k ap fèt deyò a, men Ayisyen parèy ou k ap fè l, e ke sa l ap fè a pa gen anyen de sòsyè ladan l, se yon bagay ke w ka fè tou. Ok, so that's it, se ide live lan, ok, se objektif lan. Donk, m espere ke w te edifye jodi an. Naël, m pa konn si w gen yon dènye mo w ap di moun yo. M gen yon dènye mo m ap di moun yo, e espesyalman a yon moun nan live lan ki di e ke l p ap travay, se tankou l nan chomaj. E m panse e yon mantalite konsa, m panse avèk enfòmasyon sa ke w gen nan men w lan la, e kesyon chomaj lan ta sipoze di bon ou fini avè l jodi an. Paske e ou sanse gen enfòmasyon nan men w la ki gen plis valè ke dyaman. Paske pandan ou rete lakay ou, ou gen telefòn ou nan men w, menm jan ou konekte sou Facebook la, ou monte sou platfòm nan, ou kreye yon kont, ou kèlkeswa sèvis ke ou ka ofri, kèlkeswa skills ke w genyen, ou ka bay nenpòt ki sèvis sou platfòm nan, e ou p ap nan chomaj ankò. E paske se yon platfòm ki ka ba w de 500 jiska 1000 e dè milye de dola, ou gen moun ki fè vi yo a Fiverr, ki pa gen djòb, ki se Fiverr ki ba yo lajan, ki jere tout bagay pou yo. Donk, m panse e koze chomaj lan, m panse e Fiverr son solisyon a sa. Men pèsonèlman, gen lè m konn depanse nenpòt 200, 300 dola ameriken nan yon sèl gig. M bezwen moun fè yon bagay. Men pa egzanp la, bon, jodi an la, men menm si yon moun monte sou Fiverr, li gen yon djòb dubbing. Sa vle di, dubbing nan sa vle di ou pran yon videyo an anglè epi ou tradui l an kreyòl epi ou met voice over sou kote moun nan. Moun nan t ap pale anglè, men l ap pale kreyòl. An? Se youn nan best selling sou Fiverr. Egzakteman. Bon, men menm la, m bezwen dubbing an kreyòl. Ok? Donk, sa vle di ou menm, premye moun la a, ki ka fè sèvis sa a, monte sou Fiverr, kreye listing li, kontakte m, m ap premye kliyan w. Wi. Ou kreye listing ou, ou mete w pale kreyòl, ou mete w pale kreyòl, Epi, ya, dayè depi nan filtè a men m monte pou m chèche, m chwazi, m di se moun ki pale kreyòl m bezwen pa ka pa parèt. Èske w konprann? Egzakteman. Egzakteman. Donk sa vle di menm mwen menm la, menm depi yon moun ou ka, ou gen skill sa. Ou gen materyèl pou fè videyo, m ba w videyo a, ou m ba w videyo an anglè, ou tradui l an kreyòl, epi ou met voice over an kreyòl sou li, epi yo rele sa dubbing. Bon, depi w gen skill lan, depi m di dubbing lan, ou gentan konprann. Ok? Wi. Donk, voye lyen Fiverr pou mwen, montre m skill lan, montre m lyen Fiverr an, epi men m ap achte sèvis lan, paske men m se yon bagay m bezwen nan moman an la, pandan m ap pale avè w la la. Se aswè a la, ou ka fè sa oubyen demen maten, voye lyen an ban mwen, men m ap premye kliyan w. Paske m bezwen l. E gen lòt sèvis ke m bezwen ankò. Depi w gen skill lan, depi m di dubbing lan, ou gentan konprann. Ok? Wi. Ok, so, nou pataje opòtinite avè w, se te James Lycent, nèg China a, mesye ret branche, le chiffonnier, tout non sa yo se pou mwen. Swiv nou, m t avèk Naël Mele, ok, k ap viv an Chin, misye ap fè kòb sou Fiverr, misye se level 2, nivo 2 nan Fiverr, sa vle di se yon nèg, nou ka wè, nou sot wè paj misye la, misye gen plizyè review, 4.9 star, prèske 5 star, sa vle di ke misye bay moun yo bon sèvis, paske fò jere kliyan, e misye nan ti konvèsasyon m te gen misye off record, misye di m konsa ke, e anpil nan kòb l ap fè jodi an la, se ansyen kliyan ki toujou ap vini. Ok, donk Wi, se pa nouvo moun. Ye, se pa nouvo moun. Donk kounye an la, paske misye li pa t gen tan, misye t ap fè yon master, kounye an misye fini, kounye an m panse misye pral a plen tan nan bagay sa. Donk, men deja a part time, misye te gentan ap viv de li. Donk kounye an la, misye vin gen plis tan. Ou menm ki nan chomaj, ki gen tan, ki sou entènèt la la paske w ap swiv bagay, w ap swiv videyo an, donk sa vle di ke ou gen tan, donk ou menm ou ka itilize tan sa a, al chèche enfòmasyon, epi kounye an la, si w ta renmen nou fè yon kou an kreyòl pou ou, di nou sa. Voye yon mesaj ba nou, ekri Naël, paske Naël pral kòmante sou nan videyo, nan kòmantè yo, li pral reponn nou. Pral kòmante aprè live la. N ap ka wè, n ap ka wè li, ekri Naël, ekri m, mesye ret branche, epi m ap fè Naël part de sa, epi n ap gade kòman nou ka vin avèk yon kou pou ou avan fen mwa. Donk, si sa ta enterese w, si gen moun ki enterese avèk yon kou an kreyòl. Men sinon, ou pa oblije achte kou nou an, ou pa oblije menm pran kou nou an, ou ka ale sou Udemy, ou tape Fiverr, w ap jwenn plizyè kou. Ale sou YouTube, tape kòman pou fè kòb avèk Fiverr, kòman pou enskri sou Fiverr, tout bagay sa yo, tout sa w panse w ta bezwen konnen, ale sou YouTube oubyen Udemy, YouTube lan li gratis. Bon, gen dwa pa gen enfòmasyon byen detaye, men sou Udemy an, se si ke w ap jwenn de kou Fiverr. Donk, fè sa. Depi w konprann anglè. Depi w pale anglè, depi w konprann anglè. Si w pa konprann anglè, la a kounye a m panse pwobableman te ka, li ta fè sans pou ta kontakte nou epi nou ta wè kòman nou ka fè yon kou an kreyòl pou ou, pou moun ki pa konprann anglè yo. Menm si w ta konprann anglè tou, ou gen dwa petèt vle bagay la an kreyòl oubyen ou ta vle jwi de eksperyans an Naël. Ok? So, nou prè pou nou fè sa. Donk, nou te vle pataje opòtinite ansanm avè w. Swiv Ret Branche, paske chak mèkredi n ap gen jan de bagay sa yo. Mèkredi pwochen, m ap vin avèk yon ti dam ke m pale avè l, m pa si 100%, paske manzè se yon fanm ki trè bizi, se yon ayisyèn, e li marye avèk yon italyen, manzè se yon miltimilyonè li ye, manzè miltimilyonè nan affiliate marketing. Sa se yon lòt modèl biznis ke ki rele affiliate marketing, sa vle di ke l ap vann pwodui lòt moun. Ok, so manzè fè milti, manzè gen plizyè seven figure business, sa vle di manzè fè plizyè miltimilyon, manzè se yon miltimilyonè, ok. M kwaze manzè pandan m al nan yon coaching, m te gen mentor mwen, Kevin Harrington, patnè Shark Tank lan, si nou ka konnen non sa, yon coaching ki te koute menm pèsonèlman 50 000 dola ameriken lane, ke m peye, e se la m kwaze avèk manzè, epi nou tou echanje kontak, nou lye d'amitye. Donk, m pale manzè de Ret Branche, de nan live le mercredi, manzè di m konsa ke, e, ok, l pa gen pwoblèm, l ap gade pou lè l anplwa di tan l, kòman l ka pran yon ti tan pou l vini, men l di 30 minit sèlman l ap ka ban mwen, donk sa vle di live mèkredi pwochen e 2 a 30 minit, li p ap ka dire plis ke 30 minit. Donk, m pral fè lefò pou m delivè le maximum, pou m retire le maximum d'information de manzè, e mèkredi pwochen, men manzè pral vini, li pral pale de affiliate marketing. Ok, yon ayisyèn, manzè pa pale kreyòl twò byen, but m panse, m pral gade kòman n ap fè sa. But anyway, ret branche, swiv Ret Branche, Facebook, Twitter, Instagram, epi ret branche. Mèsi anpil pou patisipasyon nou. Ret branche.